l ap fè la. Pou sa w kri l ap fè l koulye a, pouse. Pouse l ap fè l koulye a. Hey! Yahweh konnen. Pouse, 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 l ap fè l koulye a. Pouse, pouse. Li konnen Facebook ou. Pouse l ap fè l koulye a. Pouse, pouse, pouse. Li konnen. Vant la fè w mal lontan. Boul san, mas san, fòme anba vant ou lontan. L ap fè l koulye a, l ap fè l koulye a, l ap fè l koulye a. Li konnen telefòn. Li konnen email you. Jezi. Li konnen adrès ou yo. Chak swa w dòmi nan kay ou pa gen adrès. Li konnen doulè. Chak swa w dòmi nan kay ou pa gen adrès, ou pa kapab. Li konnen doulè ou yo. Li konnen traka m yo. Se sa fè w kontan lè Shalom Leve dlo yo ou pa gen adrès. Li konnen doulè m yo. E pa tout moun non, sèten moun alò. Li konnen. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yahweh konnen. Dlo sa a, ki se yon dlo natirèl, ke men lèzòm trete. Kounye a menm, mwen reklame san pwisan Jezi ki te vèse a la kwa di Kalvè pou libere m de tout maladi, de tout peche, de tout inikite. Kounye a menm, rantre nan dlo sa a, transfòme l an medikaman okenn laboratwa poko janm fabrike, okenn ajans poko janm distribiye, okenn famasi poko janm vann, okenn la, alelouya, okenn chimis poko janm konsevwa. O non de Jezi, pandan m pral bwè dlo sa a, ki se yon medikaman espirityèl avèk efè fizik, ke l derasinen tout maladi ki te anndan m, m te pran nan dòmi, nan manje nan dòmi, nan fè sèks nan dòmi, nan bay akolad nan dòmi, nan bwè nan dòmi. O non de Jezi, mwen pral geri lè m fin bwè medikaman sa a, dans le nom de Jésus de Nazareth. Kèlkeswa kote maladi a te sitiye nan kò m, kounye a menm, mwen pase w lòd. Medikaman sa a pral derasinen w, pral detwi w, o non de Jezi. Bwè dlo kounye a. Alelouya. Li konnen desepsyon m yo. Li konnen mizè m yo. Yahweh konnen traka m yo. Yahweh konnen traka m yo. Lave kote ki enfekte w. Yes. Yahweh konnen soufrans mwen yo. Yahweh konnen soufrans. Li konnen traka m yo. Alelouya. Li konnen doulè m yo. Come. Gloire à Dieu. Li konnen traka m yo. Bon, pase. Yahweh konnen doulè m yo. Li detwi tout jèm maladi, papa. Yahweh konnen traka m yo. Bat vant ou konsa. Au nom de Jésus. Yahweh Fè sa, fè sa, tout moun fè sa. konnen doulè m yo. Tout moun fè sa, tout moun fè sa. Au nom de Jésus. Nom de Jésus. Lespri rebèl. Mas ki te anndan w, se pou yo fonn. Li konnen traka m yo. Amen. Yahweh konnen doulè m yo. Li konnen imilyasyon m yo. Fon ti bese, fon ti bese. Leve men w legliz la kounya, leve men w. W ap deplase, leve men w. Leve men w. Leve men w. Kite mizik la background, background. Kite mizik la background. Ok. Dakò. Bravo gason. Li la. Yes, bon bagay. Leve men w legliz, leve men w. Nou fin bwè dlo gerizon. Gade, ou wè demen swa, demen swa, tout moun, kote, prete m bidon dlo sa. Prete m bidon dlo sa. Tout moun k ap foule pisin nan demen swa, fò gon galon konsa nan men w. Tout moun nèt. Nou pa bezwen lòt dlo la demen swa. Dlo miskaden m bezwen. Yon moun pa gen dlo miskaden non, m ap achte dlo miskaden ba ou. M ap kache pou nou pa wè dlo pou m achte ba nou, paske fò nou tout pran dlo miskaden. Chak moun k ap foule pisin demen swa, nan vèy de nuit de guérison divine, nan priyè Pastè André Muscadin pral fè pou moun ki malad yo, mini de yon boutèy dlo konsa. Depi w antre nan lakou a, pase nan radyo a, oubyen pase bò pisin, ou pase bò kay Rose la, w ap jwenn dlo sa, dlo Muscadin. Dakò? Bay tèt ou misyon sa. Ok? Mèsi. Bon, ou fin bwè dlo gerizon an kounya. Gen maladi ki kache anndan w, se espri ki te mache avè l. Leve men w kounya, leve men w. Amen, leve men w. Glwa a Dye, leve men w. Tout espri de maladi ki te kache anndan w, kounya dlo a touye yo. Ya, Lespri de Dye pral pouse yo mete deyò. Amen. Glwa a Dye. Di mwen geri, mwen sove o non de Jezi. Di sa ankò. Di sa ankò. Di sa ankò. Di sa ankò pi fò. Espri de maladi. Vye sa, vye sou kè w, vye sou kè w. Lè son ale. Yon sòlda, yon sòlda vin fè sa. Vin fè sa, vin fè sa pou sòlda. Yon sòlda ki vivan. Konsa. Espri de maladi. Ou menm ki te paralize m. Ou menm ki fè m pa t ka manje. Ebe, mwen pa eseye w ap di la. Gen moun l ap gade manje a, manje a gou, manje a gen bon sant. Men l pa ka di manje anyen non. Fon ti moute l, fon ti moute l. Fon ti moute l pi wo, pi wo, pi wo, pi wo. Pi wo, pi wo Adou, pi wo, pi wo. Yo pa tande m non. Fon ti moute mizik la, fon ti moute l. Gon bagay k ap pase la. Pouse, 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 gon bagay k ap pase la, pouse. Pouse! Hey! Gon bagay k ap pase la koulye a. Gon bagay k ap pase la koulye a. Gon bagay k ap pase la koulye a. Gon moun Letènèl ap mete deyò koulye a. Gon moun Letènèl ap opere koulye a. Hey! Enjenyè Fonty, mèsi. Amen. Gloire à Dieu. Frape men w, le Seigneur la. Avan priyè minwi an. Amen. Amen. Si maladi fè twòp dega nan vi w, li fè twòp dega nan vi w, aswè a fò w pale avè l. Amen. Konbyen moun ki santi yo geri deja? Gloire à Dieu. Se sa. Se sa ou kwè a, se li pou w wè. Sa ou kwè a, se li menm pou ou. Wi. M kwè m geri. Konbyen moun ki di sa osi? Kisa w di? Kisa w di? Kisa w di? Sa w di? Mwen kwè m geri o non de Jezi. Sa w di gason? M kwè m geri o non de Jezi. Sa w di madanm? Mwen kwè m geri o non de Jezi. Legliz, kisa nou di? Leve men w. Deklare a se li pou w. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Deklare w geri, se pou Bondye geri. Nan non kiyès ou geri a? Nan non kiyès? Espri de maladi, ou menm ki te paralize m, ou menm ki fè m pa t ka manje, ou menm ki fè m pa t ka bwè, ou menm ki fè m pa t ka mache, ou menm ki fè m pa t ka dòmi, ou menm ki fè m pa t ka priye, ou menm ki fè m pa t ka louwe, avèk dife ki soti nan bouch Bondye m nan, mwen brile w an sann, mwen antere w nan simetyè lanmè wouj, o non de Jezi. Frape men w, li antere. Yes, frape men w, li antere. Frape men w. Oh, frape men w, li antere. Gloire à Dieu. Oh, frape men w pli fò, frape men w, frape men w. Frape men w pli fò, frape men w pli fò, frape men w pli fò. Lage mizik la, lage mizik la, lage mizik la. Leve men w, leve men w, pou priyè minwi an kounya la, leve men w. Yes. Amen. Li gen vant fè mal, boul nan do, boul nan vant, boul nan matris, enfeksyon, pèt de san, kwasans iregle, byen iregilye. Mwen kwè Lesyèl fè yon bagay aswè a. Se mwen kwè sa. Mwen kwè sa gason, mwen kwè sa. Ou pral travay. Mwen kwè sa, ou pral travay. Ou pral travay. Fò dosye a debloke. Rezidans lan fò l debloke. Fò w jwenn viza. Fò kay la fini. Hey! Tout legliz la kanpe, tout legliz la kanpe. Amen. Li pral minwi. Tout legliz la kanpe, tout sòlda kanpe. Sòlda yo kanpe. Li poko minwi non. Li pral minwi. Li pral minwi. Leve, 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 leve. Prepare kè. Ya, leve. Mwen kite l woule, mwen kite l woule. Leve. Ya. A minwi, se lè sa tout malfektè ranje kò yo pou yo fè dega. Se lè sa nèg ki marye ak dyab, ki mache tankou dyab, tounen poul, frize, malfini, kochon, bourik san tèt, chat, chen, cheval. Se lè sa, ekspedisyon entèpelasyon, nèg kwaze pye nan mitan kafou, nan mitan forè, nan bout kay, plizyè mouchwa, plizyè koulè, mare ponyèt, mare pye, mare tèt, trase vèvè sou fwon avèk farin, balèn limen, djadja alamen, pwanya alamen. E lè sa tout bann malfektè pran lari. Nèg ap vole kouri machin nan bwa bannann, nan bwa alimèt. Vole lougawou nan elikoptè tounen nan laye. Ah mesye! Lòm chache wi. Lòm fè laye tounen elikoptè pou yo vole. w, leve men w aswè a. Gen lougawou k ap vole nan mòn, k ap tonbe anba zèl, y ap kase aswè a. Leve men w, leve men w. Pa sèl nan mòn non, lavil tou. Pa gen kote moun vole lougawou konsa. E pa sèlman Ayiti non. E pa sèlman Ayiti non. E blan k vole lougawou pi rèd pase Ayisyen. Leve men w legliz, leve men w! Oh! Leve men w gason, leve men w! Tout moun de men anlè. Si w wè moun k ap dòmi, souke l. Di l lè a rive pou w antre nan batay paske ènmi w yo leve. Ya, souke l. Di l ènmi w yo, di l ènmi l yo leve. Se pou l leve pou l batay avè yo. Ya. Ya, di l se mwen ki di l leve, di l se mwen ki di l leve. Wi. Leve men w pi wo, leve men w pi wo, pi wo, pi wo. Mwen ajenou. Sentespri. Kèk segonn. Devan twòn. Kèk segonn. On ti pasyans. Ok, li rive. Leve men w, leve men w. Gade, ou pral pouse yon kri. Lè m di w pou pouse l, se pou tout sa k te kole sou non w, tout bann malfektè k rasanble. Menm jan Labib di nou ann Izrayèl te gen yon lagè ki te leve antre Lasiri e Izrayèl, grangou te pran peyi a, pa t gen manje. Izrayèl grangou. Gen kat lepre, dèzòm ke yo voye hors de la société. Kat lepre yo pran lari. Yo di yo pral dèmanje nan kan siryen yo. Si pou nou mouri, n a mouri. Si pou nou viv, n a viv. Se deklarasyon yo te fè. Lè Siryen yo tande vwa pye kat lepre yo k ap antre nan kan an, pye nèg yo tounen tranblemandetè, tankou cha de gè. Tout Siryen leve kou yo, kite manje yo, kite zam yo, kite tout bagay. Kat lepre yo manje vant yo plen, epi yo di, pa kenbe nouvèl la. Frè a bay nouvèl la. Y al gaye nouvèl la ann Izrayèl. Pouse yon kri koulye a, gon bagay k ap pase la! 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 Hey! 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 Pouse, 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 pouse kri minwi an, pouse kri minwi an, li fè minwi, ou menm ki lakay ou, ou menm ki devan televizyon, pouse kri a, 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 pouse, pouse, alelouya, pandan w ap pouse kri a, se pou gon tranblemandetè k fèt, boutèy ki te, alelouya, boutèy ki te plante sou non w, se pou eklate kounye a, dans le nom de Jésus, pye bwa ki te plante sou non w, se pou yo derasine kounye a, au nom de Jésus, sou, alelouya, sou ti chèz kote yo te mare w, se, alelouya, se pou dife pran ladan l kounye a, kote kloure vètman w nan pye bwa, se pou dife pran, dife, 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 dife. Pè, au nom de Jésus de Nazareth, rantre nan kafou yo kounye a, rantre nan simityè yo, atake, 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 atake! Père, dans le nom de Jésus de Nazareth, nou di w mèsi, amèn, pou matine sa, amèn, alelouya. Piske, amèn, alelouya, minuit, c'est la rencontre des deux soirs. Se de jou ki rankontre ansanm. Pè, nou di w mèsi paske w pèmèt ke nou travèse yon jou, nou antre nan yon lòt, Père de gloire. Satan le dyab fè tout malfektè, li fè tout sa l kapab, tout sa l konnen pou l pa t egziste, pou l t atake nou ak maladi, ak aksidan, pou motosiklèt te chavire avè n, pou machin te chavire avè n. Men ou rale javelo w, ou rale banza w, ou leve kanpe pou atake yo. Alelouya, glwa! Ou ranvèse yo. Dans le nom de Jésus de Nazareth, Pè, nan minwi sa, kote pitit nou kouche, kote madanm nou kouche, kote mari nou kouche, alelouya, glwa, moun k ap viv nan menm mezon avèk nou, kote yo kouche, nan katye kote n abite, nou deklare kounye a, kouvrefe, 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 kouvrefe. Ke tout dyab ki te pran lari, ke bèt ret bèt, ke zwazo ret zwazo. Au nom de Jésus de Nazareth, ke zèl kase kounye a. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Pè! Kounye a menm, dans le nom de Jésus, rale lans ou, frennen, rale epe w, frennen baka, frennen dyab, dyab nan demanbre, dyab nan bitasyon, frennen yo! Sa k tounen koulèv kounye a, koupe tèt yo. Sa, alelouya, sa k tounen bèf, pike yo. Sa k tounen kochon, pike yo. Sa k tounen krapo, pike yo. Sa k tounen, alelouya, sa k tounen kabrit, pike yo, pike yo, pike yo, pike yo, pike yo, pike yo. Sa k tounen kòdenn, koupe tèt yo. Dans le nom de Jésus. Seyè, ke wot tansyon kouvri lavi nou kounye a. Ke tout dyab ki gade nou, ke ou mete yon, alelouya, ke ou mete yon reyon iltravyolè sou manto kouvri nou an. Alelouya, glwa. Ke l avegle yo. Au nom de Jésus de Nazareth. Kounye a menm, Seyè, ke lespri dè katrevan pran kontwòl montay la, pran kontwòl tout kafou ki antoure montay Shalom, dans le nom de Jésus, pran kontwòl tout kafou ki antoure kay, mezon, chak zanmi ki la, ki nan montay la, k ap tande radyo a, k ap koute televizyon an. Deklare le feu, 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 le feu. Holy Ghost! Fire! Holy Ghost! Fire! Holy Ghost! Fire! Kounye a menm, dans le nom de Jésus de Nazareth, tout ajan satanik, alelouya, ki atake moun nan rèv, tout ajan satanik ki se pòtè de movèz nouvèl, tout ajan satanik ki plase sou destine moun, tout ajan satanik, tout zye envizib k ap swiv pitit ou yo, kounye a menm, ke lespri davègleman tonbe sou yo, ke fènwa bare wout yo, sa k t ap pot movèz nouvèl, ke fènwa bare wout yo, ke yo pa wè kote pou yo met pye yo. Alelouya! Senyè, leve kanpe, atake yo, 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 atak! Atake yo dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Père, kounye a menm, dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, ke chak moun ki la, pandan yo pral repoze, pandan yo pral rantre an konsekrasyon, alelouya, Lespri k bay revelasyon ki soti nan Bondye, revele yo, Seyè Dye, sa k t ap fè yo mal, sa k t ap fè yo soufri, sa k te met dlo nan je yo, sa k te fè y ap kriye, sa k te fè yo pa gen apeti, sa k te fè yo pa ka dòmi lannuit, revele yo e ba yo zam pou atake yo, pou atake yo, pou atake yo. Dans le nom de Jésus. Seyè, moun ki te gen maladi enkirab ki te atake yo, geri yo. Moun ki te fèb nan somèy yo, geri yo. Alelouya. De mal espirityèl sa. Dans le nom de Jésus. Pè, kote n ap avanse. Seyè, nou travèse 19èm sware a. Nou pral rantre nan 20èm sware a, ki se yon sware senbolik. Alelouya. Ki ap premyè sware vèy de nwi de gerizon divin. Amèn, alelouya. Nan mwa out la. Letènèl dèzame, menm jan mwa jiyè ale, se pou maladi sa ale, se pou pwoblèm sa ale, se pou pa travay sa ale, se pou blokaj sa ale, se pou l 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 ale. Dans le nom de Jésus. Seyè, pandan pèp la leve men l anlè, yo etann men yo, yo etabli kontak ansanm avèk ou. Tout ti demon nan monn envizib ki t ap fè konplo, ki te nan reyinyon, ki t ap limen balèn, ki t ap rasanble chodyè twa pye, ki t ap rasanble lespri demonyak ki manifeste sou fòm bèt pou vin atake, piske yo konnen entèl pè koulèv, yo voye koulèv vin atake l. Piske yo konnen entèl pè chen, yo voye chen vin atake l. Kounye a menm, dans le nom de Jésus, nou reklame yon epe file nan de bò, piske pawòl Bondye di, lapawòl se yon epe a double tranchant. Sezi epe a kounye a, dans le nom de Jésus, nou sezi epe, piske pawòl la di, amèn, alelouya, Lespri de Dye, li senbolize van, ke van an soufle kounye a, ke van an soufle kounye a, ke van an soufle kounye a. Seyè Jezi, Piske pawòl la di, Lespri w, li senbolize dife. Ke dife a desann kounye a. Ke dife a desann kounye a. Ke l mete nou an dife. Ke l boule ènmi an. Ke l mete n an dife. Ke l boule ènmi an. Ke l mete n an dife. Ke l boule ènmi an. Ke l kabonize tout ènmi, kèlkeswa orijin yo, kèlkeswa kote yo sòti, se pou l kabonize yo. Senyè, nou remèt fanmi yo nan men w. Mari, madanm, pitit. Nou remèt sila yo ki poko marye. Satan ledyab ap atake yo nan somèy, ap voye fanm vin fè sèks avè yo, ap voye gason vin fè sèks avè yo pou kontamine lavi yo, pou maryaj yo pa reyisi, pou madanm yo tonbe nan adiltè, pou mari yo tonbe nan adiltè. Dans le nom de Jésus de Nazareth, Senyè, nou rale epe a. Alelouya. Nou rale epe a. Nou detwi yo. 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 Nou koupe tèt yo. Nou derasinen yo. Derasinen yo. Derasinen yo. Dans le nom de Jésus. Senyè, nou deklare, o non de Jezi, tout pwovizyon sirnatirèl ke ou fè pou lavi nou, pou n viv byen nan vandredi 4 out, alelouya, glwa, 2017 la. O non de Jezi, nou resevwa yo sirnatirèlman, ke yo materyalize fizikman, ke n viv yo, ke n posede yo, ke n pwospere a touzega, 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 a touzega. O non de Jezi de Nazarèt. Leve men w anlè. Alelouya. Amèn. Ou pral kriye pawòl sa a sèt fwa. Amèn. Amèn. Alelouya. Glwa. O non de Jezi de Nazarèt. Ou pral kriye pawòl sa a sèt fwa. Amèn. Etann men w anlè. Etann men yo anlè. Amèn. W ap kriye l pou mari w. W ap kriye l pou pitit ou. W ap kriye l pou fanmi aletranje. Imigrasyon poko voye lèt ba li pou renouvle tps li. Moun ki randevou nan kot, ou pral kriye l pou yo. Alelouya, glwa. Moun avoka ap manje lajan yo, yo pa ka janm jwenn jistis. Ou pral kriye l pou yo. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Amèn, alelouya. Se pou yo resevwa gras. Se pou resevwa onksyon. Se pou resevwa pwisans. Se pou resevwa dimansyon. Pandan w pral kriye pawòl sa. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Se pou dyab ki te konn vin kouche w nan dòmi, lè yo parèt, se pou yo jwenn ou an dife, se pou yo jwenn ou gen zam nan men w, se pou yo pa ka rapwoche. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Alelouya. Au nom de Jésus. Leve men w. Ou pral repete 3 pawòl sa yo ansanm. W ap di amèn. W ap di, mwen an dife, mwen tèrib, mwen pwisan, o non de Jezi. Mwen an dife, mwen tèrib, mwen pwisan, o non de Jezi. Mwen an dife, mwen tèrib, mwen pwisan, o non de Jezi. Ou poko kòmanse, leve men w anlè. Ou pral repete sa 7 fwa. 3, 4. 2. 3, 4, 5, 6, 7. Fè yon kri de viktwa, kenbe l. Yon kri de viktwa. Yon kri de viktwa, kenbe l. Non de Jezi.